Haïti, le monde entier, bonsoir. E kòman nou ye? Èske nou tout anfòm? E jodi a prezans mwen la a pral di anpil bagay. E se yon plezi pou mwen m salye tout telespektatè ki byen branche, tout moun ki toujou branche chanèl Mak Baguette yo. E non pa m se Saint-Preux Marius, connu sous le nom de Marc Baguette le fils du Nord. E m ap salye yon gwo bout tonton kameramann ki ansanm avè nou la, il s'appelle Jackenson Lumière. Anpil limyè, tout moun kapab wè sa. E jodi a, se yon plezi pou mwen. M pral prezante nou yon potorik gason. Tou nouvo, tou bon. Nou kapab konprann sa. E nou pral pran yon ti poz pandan kèlke segond, n ap tounen. Tounen n tounen, n ap wè tonton an. Yo, sa k ap fèt menn? Ah, ou konnen. Nou Byenvni nan kay la, byenvni bo ti gason, ti jèn jan tout tan. Ah, ou konnen, ou konnen, ou konnen. E nou an dirèk la, nou an dirèk. Ah, ok, ok, ok. N ap salye tout telespektatè yo, gran salitasyon pou nou. N ap di sa an gwo. E m pa menm tann towo a. Nou di nèg sa pa bò isit, Kessy, Kessy, Kessy. Depi misye abiye, nou pa bezwen konnen sa se foto Kessy. Dread la sèlman l pa genyen. Li te koupe cheve pa l la. Tande non, tonton. Ya, ou mèt pale, animatè. Mwen kè ou kontan, aba. Ah, monchè, se yon fyète l ye pou mwen, se yon fyète l ye pou mwen jodi a la, frè. N ap di tout fanatik Facebook, Instagram, TikTok. TikTok. Twitter, Yahoo, pwen, tout, et cetera, tout, et cetera. Jodi a m ap prezante nou gwo bout tonton an, jeyan gason sa a. Ki se? E se ou menm ki pral ba moun yo non, se pa mwen menm ki pral ba yo non. Pa gen pwoblèm, monchè, ou ka bay moun yo non, ou konn non an deja. E depi moun yo gade wè vizaj la, y ap gentan konn kiyès ki la a. Mesye sa a, ti tonton kout sa a y ap konnen l. Mesye sa a, li pote non Wilguer Eliassaint alyas Wilguer Production. Men bagay la! Wilguer Production. Hello guys, nou konn sa l ye, Wilguer Production avè nou nan kay la la. Pou m vin esplike nou an gwo, pou m di nou kòman nou fèk pran yon monetizasyon nan men mesye a la. Nou pa ka site non l paske ou konnen l mechan. Depi w site non l, li tou koupe kou w. Tande non. So, ahan. Tande non, patwon. W ap koupe pawòl la nan bouch mwen wi, fanatik yo ap tann mo a, w ap koupe l. Mwen menm avè w, kiyès ki pi gran? Bon, e. On vye ti piti ou ye. Ya, on piti. Se koulè ou gen pase m. Ya, nou konn sa, nou konn sa, nou konn sa, nou konn sa. Ou konnen fò n ede kò a tou. E, jodi a, se yon plezi. Ya. Pou m la sou plato a, pou m pale avè w. Pou pa gen pwoblèm, e. M pa konnen sa k pase. Èske se pren ou pran? Èske se yon mouchwa ou gen nan tèt? Li pa fasil. Li pa fasil, li pa fasil, Beni. Men nou mèt fouye, ou mèt fouye, ou mèt fouye atis la, ou mèt fouye atis la. Atis la pa gen mouchwa nan pòch li. Tande non, poukisa dirèkteman ou konnen, m vle konnen èske se yon mouchwa ou genyen? Ya. Monchè pawòl la pale, pale, pale pou valè moun k ap goumen. Sou rezo a. Sou rezo a pou yo monetize. Yo pa janm kapab. Fò ka monetize. E tandiske monetizasyon an fasil, li izi. Wilguer Eliassaint fèk parèt, li monetize baww! M ap di w yon bagay. A vle di men kijan monetizasyon an ye. Pou w pran yon monetizasyon nan men mesye sa a, li pa trè izi. E konsa tou l fasil pou w pran l. Depi w konn sa w ap fè a, ou kwè nan tèt ou. M konnen gen anpil moun ki nan domèn nan. E pou m di nou tou, m ap di pwomotè Jesnè epi kameramann mwen, Bèl Pwodui ki se Claudio. Anpil love pou ou pitit gason m, felisitasyon, felisitasyon, m felisite w. E nou pral sòti pwojè yo la an gwo. E n ap tou konseye tout fanatik mwen yo, e brezilyen, brezilyèn, chilyèn, chilyen, e chinwa, chinwaz, ekwatè, ekwateryèn, e tout an jeneral, ayisyen, ayisyèn, nou tout s on sèl. E m ap swete nou pou nou tout e kontinye fè travay la pou mwen, pataje e avèk Wilguer Production silvouplè, pou m ka vin pi grandi, pou m vin tounen yon lòt moun, pou m vin fè yon lòt frekantasyon nan sosyete a. Silteplè, m ap mande nou sa. E resanm ke jan ke ou pale a, se gras a moun sa yo. Ki ban m talan. Ki fè w rive kote w ye la. Talan, moun ki talanize m nan pwomotè Jesnè an premye pozisyon, fò m ka di sa. E nòmalman, e n ap salye pwomotè Jesnè. Noël Ciyus, sa e moun pa nou. Boul pwomotè m, boul pwomotè m, m ap rive sou an granmoun. Yeah. E nou di an gwo tou, e Claudio, bèl pwodui. Bèl pwodui, e PMG Production, e n ap salye AJPS. AJPS, ya, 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 sa se gwoup pa nou. E sa se yon gwo salitasyon pou tout ekip la, espesyalman pwomotè Asanie Asanie Merilus. Asanie Merilus, respè pou ou. Ya, ya. E tande non. Jodi a gen anpil pale. Nan moman la gen anpil pale k ap fèt sou plato a. Yo wè Wilguer Eliassaint, Wilguer Production e gentan pran tout peyi a pou li, bagay sa yo. E sa k pase menm? Èske se yon talan ke ou genyen konsa oubyen se Bondye ki lage w? Sa k pase? Bon, aprè Bondye nan syèl la, se sa pou fè travay la. Konesans. Depi w pa regrèt depanse, depi w pa regrèt depanse, tout pwojè w, tout plan w genyen ap trè ezi pou w ap pase nan sans ke w bezwen nan. Paske, ki sans ki fè m di w sa? Fò w renmen fanatik ou. Nèspa? Si jounen jodi a, Chanèl mwen arive monetize, mwen di gras a fanatik, aktè, aktris mwen yo. E map salye yon lòt moun ankò ki se Chantal Alexis, aktris nan Ala Traka pou Malere nan Sendomeng. E nou pral prezante nou yon pwojè k pral sòti ki se Konsyans ou gen pou repwoche w. Anpil love pou nou, m konnen gen anpil moun kap tann epizòd sa. Nou pral lage l nan kòlèt nou. Baw! Nou pa bese. Konsyans ou gen pou repwoche w. Ya. Tit fim sa se mwen, e mwen ki chèche l. Nèg yo Mwen chèche l. ale lwen, ou pa konn ak ki diksyonè nèg yo ap mache. Bon m di w monchè, sa se tit pa m ye. Yon seri de tit men, antouka, An reyalite, an reyalite, an reyalite fò m di w sa. M ap di w sa byen. Tit fim sa se dòmi m dòmi epi m nik panse avè l epi m lage l. Baw! Ya, konsyans ou gen pou repwoche w. E m konnen gen anpil moun k ap tann ou, k ap tann konsyans gen pou repwoche w sa. E ap gen bèl aktris ladan l tou. Ap gen bèl aktè, aktris. Antouka, tout sa ap rete pèsonèl. Sipriz. Sipriz l ap ye pou fan yo. E gen anpil moun ki ta renmen konnen a konbyen, a konbyen ou monetize la. A yon detan? A konbyen. Osinon views, pwodiksyon. A konbyen views, a konbyen reproduction? Ya. Oh, bon mwen monetize avèk 28 962 views e reproduction e 4000 heures lan m fè l depase m bay rès, m bay rès. M bay rès. Pandan w bay rès, gen k ap chache k pa ka jwenn. Gen k ap chache k poko ka jwenn li, men yo pa konn plan an. Ou konprann sa m di w. E mesye a bay otorizasyon, gen anpil aksè pou moun yo fè, yo pa konnen l. Ou konprann? Yon moun ki bezwen monetize chanèl ou rapid kontakte m nan 829 870 95 96. Wilguer Production avè nou pou lavi. Fan yo, m ap tou kontinye di nou sa. Mwen di nou mèsi anpil, kontinye pataje e tout bèl ti videyo nou pral lage nan moman sa la. E nou gen anpil videyo nou pral lage la tou avan epizòd la kòmanse, fò n lage videyo funny pou pèp la ka kòmanse konprann nou sou ki chemen nou ye, ak sa nou p ap fè, ak sa n ap fè. Aprè moun yo fin tande mesaj sa, E kisa wap ba yo aprè mesaj sa? Oh! Kòm video funny. Pase moun yo plenyen deyò a, moun yo di nan afè video funny a ou se number one, patati patata. Ah nou pral ba yo plezi. Ou pa gen, ou pa gen. Tande, tande. Yo, as, wè, wè, jodi a la nou pral travay youn. Nou gentan gen youn ki nan men pwodiktè a deja. Ou konprann? Nou gentan gen youn ki nan men pwodiktè a deja k ap fè tout bagay ladan l, k ap fè chema pou nou, k ap fè tout bagay nèt, k ap travay, k ap edital, tout bagay pou nou nèt. So, m ap tou di tout fanatik mwen yo, mwen renmen nou anpil, e mèsi, gran remètisman pou nou, e aktè aktris mwen yo tou, e kameramann, ansyen pwomotè Jesnèm, anpil love pou ou pitit gason m, ou la patnè m, ou nan kè m. E m ap salye tout moun an jeneral, moun Ayiti yo. ki sipòte m konnen m gen anpil fanatik Ayiti tou e wap pran pou Gonayiv, Senmak, tout kote sa yo m gen anpil fan. Ou konnen gen yon fanatik ki voye mande m e Wilguer Eliassaint ki kote l soti e ou mèt tann, ou mèt tann nou pral nou pral ba w repons. Ok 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 map bay map bay fan nan repons m se an gwo map di nou sa eskize m e sa pat pou te fèt vre e pat fanatik la ki te pou di sa mwen m se moun e plato santral Mibalè e seksyon Sarazen. Seksyon Sarazen nou konn sa l ye deja. Menm kote a. E mwen m se pitit yon ti toutou y ap rele Dominique Eliassaint ansyen kazèk. E menm kote a gen youn ki vle di, Mak Bagèt, moun ki kote ou ye? E an patan mwen menm se moun Plèzans. Moun Plèzans. E nou grandi nan vil Kap Ayisyen. Nou fè tout afè nou nan vil Kap Ayisyen. E m pa fin di mwen menm se yon Kapwa. Mwen menm se yon moun ki soti nan depatman Nò, Plèzans. E m grandi Okap, m fè tout sa m gen m fè Okap. E moun ki di se moun Kap Ayisyen m ye, non m pa moun Okap. M grandi Okap. Gen yon fanatik ki ekri m yè, li ekri m yè, e li di m pou m ba l yon enpe nan pwen de vi m. M di bon, sa se yon kochma l t ap ye paske sa anpil. Ou konprann sa m di w. Pou m ta kòmanse esplike l tout sa k pase de mwen menm, pou m esplike l kòman m ap viv, kòman m ap fonksyone, li pa izi. Menm lè m t ap viv anba yon pon, li p ap fasil. Depi pa gen videyo m sou rezo a, m p ap fasil pou m di yon moun kijan m ap viv ak kòman m p ap viv. Se lè m kòmanse viv e lè sa m pral di moun yo, men kòman tout bagay ye. Gen yon fanatik ki di w li ta renmen fè pati de pwodiksyon w nan. Wi l gen pwodiksyon. Pa gen pwoblèm, w ap kontakte nou ankò m di nou 829 870 95 96. Ou bezwen monetize chanèl ou e pa bliye abòne avèk chanèl Wilguer Production an pou w ka jwenn tout enfòmasyon. Tout enfòmasyon w ap jwenn tout nèt. Epi ankò fò m di nou sa, fò m lage yon ti bagay an espanyòl. Muchas gracias a todos mis fanáticos, mi fanática. Es un placer estar con ustedes subiendo este video. Yo espero que ustedes le den un like, un suscriptor a mi canal, por favor. Dame un seguidor a todos esos amigos míos. Espero que David Sosa, mis amigos que siempre me ayudan con mi canal crecer. Y te dije cómo es. David también es amigo mío, siempre lo comparte mi video. Por favor, te espero. Un like, un suscriptor a ustedes, seguir a mi canal. Te va a hallar muchas cosas buenas y video en español también nosotros lo va a sacar muchas cosas buenas para fanáticos y fanáticas, todo el mundo espérales y la conversación es muy grande para ustedes, ya lo sabe. Wilger Production, aquí está les, mi animador también está animando con nosotros aquí, ya lo sabe. Adelante. Es mi número 829-870-9596. Lo que quieres monetizar más rápido posible, suscríbete a mis canal, por favor, te esperaré. Gracias a todo el mundo. Todo el mundo. Thank you. Thank you very much. Everybody. Mèsi anpil. E mèsi bokou. E nou di mèsi anpil e dèske nou te pran tout tan ap koute nou. E paske nou pa t ka pa prezante mesye sa. E se zanmi nou. Epi se maestro m, se zanmi m, se pwomotè m, ki di m se yon pakèt bagay, ou konprann? E fò nou redi moun yo sa ankò. E a partir de este mes, nosotros va empezamos un curso de formaletas. Los que quieren saber de molden, de formaletas, molden de las formaletas y necesita un varillero también que sabes trabajar, un maestros como Mac Baguette, aquí está les. También yo voy a empezar cursos por YouTube. Todo el mundo quiere suscribirse a mi canal, por favor. Te va a hallar muchos satisfechos en mis canal, por favor. Jan mesye sa di l la, li di li pral trè pwochènman li pral fè yon kou de moun ki ta renmen konnen kòman pou monte fòmalèt, moun ki ta renmen travay nan domèn balijè la, e nenpòt moun nan whatever, ou ka kontakte l nan nimewo l sot bay la, epi w ap ka devni yon gwo fòmatè, w ap ka devni yon gwo balijè. E mèsi bokou a tout le monde, m kontan avè nou jodi a, se yon plezi pou nou. E a la pwochèn. Muchas gracias, mi gente. Muchas gracias. Muchas gracias. Yes.